Adonai, Elohim, El Shaddai. Men mwen vini devan w, wi, Seyè. Jezi souple men mwen wi Seyè. Jezi souple tout bagay vin chanje wi Seyè. Pòt legliz fèmen gen anpil ki dekouraje, gen anpil ki pèdi espwa. Jezi papa souple di yon mo. Wi Seyè la bib te di nou sa. Gwoup priyè minwi mwen salye nou. Gwoup Christ Reviendra mwen salye nou tout. Mwen salye prezans Bondye nan lavi nou chak moun kap tande priyè minwi kèlkeswa kote nou ye mwen salye prezans Bondye nan lavi nou se priyè minwi ki antre lakay ou. Alelouya glwa a Jezi. Nou pral li nan Sòm 115, vèsè 2, 3. Men sa l di, Poukisa moun lòt nasyon yo ap mande, 'Kote Bondye nou an? Bondye nou an se nan syèl li ye, li fè sa li vle. Alelouya! Poukisa moun lòt nasyon yo ap mande nou kote Bondye nou an? Si yon moun ta poze w kesyon sa a, kòman w t ap reponn li? Anpil fwa ou menm ki malad, yo mande kote Bondye w la? Yo di w pap geri, ou pap delivre, ou pap debloke, ou pap pase, ou pap rive, ou pap janm sou moun. Kòman w t ap reponn li? Glwa a Jezi. Tan difisil. Glwa a Jezi. Labib te di nou tout sa. Bagay k ap pase kounye a, se pa yon sipriz ke l ye pou kretyen yo. Nou pa bezwen sezi, nou pa bezwen etone dèske jounen jodi a pòt legliz fèmen. Legliz pa ka ini ankò pou yo adore Bondye, pou yo chante ansanm, pou yo priye ansanm. Men Labib te di tout sa. Glwa a Jezi, nou pral priye. Alelouya. Pran dispozisyon kote w ye a. Nou prale devan twòn Bondye. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri. Letènèl Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki se Bondye, ki konn padone. Senyè, nou rekonèt nou peche. Nou fè bagay ki mal, nou fè bagay ki pa nan volonte w. Senyè, mwen mande w padon pou peche nou yo, padon pou sa nou fè ki mal. Pandan jounen sa, nou pa konnen konbyen peche ke nou fè pa panse. Nou fè peche pa aksyon nou. Senyè, nou mande w padon. Padone nou de tout peche ke nou komèt devan w. Sa nou gade, nou pa t dwe gade. Senyè, mwen mande w padon. Padon pou chak moun k ap tande priyè minwi. Padon pou chak moun, Senyè, ki fè pati gwoup Kris Reviendra. Senyè, padone nou. Pa gade sou fot nou yo. Pa gade sou eta nou. Paske nou rekonèt nou peche, nou fè bagay ki mal. Men nou vin apwoche devan ou pou nou remèt lavi espirityèl nou. Tanpri, Seyè, pa retire Sentespri ou nan lavi nou. Se li menm, Seyè, ki la, ki pou ede nou, ki pou soutni nou. Lè nou tonbe nan peche, lè nou komèt yon bagay ki mal, se Sentespri ki pou konvenk nou, ki pou fè nou konnen nou fè mal. Senyè, n ap mande ou nan minit sa, chak moun ki fè pati gwoup Kris Evendra, chak moun ki fè pati gwoup priyè minwi, chak zanmi k ap tande nou, kèlkeswa kote y ap tande nou, swadizan sa ki malad, sa ki gen pwoblèm, sa ki an difikilte, sa ki santi lavi a fè nwa pou yo, tout pòt bloke pou yo, yo pa konnen kisa pou yo fè ankò, yo santi yo abandone, yo santi yo sèl. Senyè, nou vin remèt yo nan men w. Tanpri, Senyè, n ap mande w geri yo sa yo merite geri. Solisyon nan plas pwoblèm yo, gerizon nan plas maladi yo, difikilte yo, tèt chaje yo, doulè yo, sa mechan ap fè konplo sou do yo, Senyè, sa mechan kraze fwaye yo, sa ki gon tèt fè mal, sa ki gon doulè, sa ki gon bakè fè mal, sa ki gon senti fè mal, sa ki gon pye fè mal, sa ki gon tèt fè mal. Senyè, nou vin prezante yo devan ou, Senyè. N ap mande w tanpri pote solisyon pou yo, paske se ou menm, Bondye, ki gen solisyon pou tout pwoblèm. Ou gen medikaman lakay ou pou tout sòt de maladi, kèlkeswa maladi, maladi natirèl, maladi sinatirèl, ou gen medikaman pou yo, Senyè. Nou apwoche devan twòn ou, Seyè. Nou vin avèk kaye minwi an nan men ou, Seyè. Ou wè kantite moun k ap rele, ki gen lontan y ap rele, yo pa kapab ankò ak dosye sa. Yo pa kapab ankò ak pèsekisyon sa. Yo pa kapab ankò ak maladi sa. Yo pa kapab ankò, Seyè, avèk tèt chaje sa, twoublay sa, Bondye, yo pa kapab ankò, Seyè. N ap rele nan pye ou, Seyè. Tanpri, pran ka nou non, Seyè. Pran ka nou non, Seyè. Gen sa y ap rele nan mond envizib. Gen sa y ap rele devan bawon. Gen sa yo pran kòsaj yo. Gen sa yo pran souvètman yo, Seyè. Gen sa, Seyè, y ap site non yo, Seyè, devan bawon. Y ap site non yo nan kay fou, Seyè. N ap mande w tanpri parèt pou yo, Jezi, Papa, souple. Fè nou gras, non Bondye, malgre nou pa merite sa, Seyè, men fè nou gras, Bondye, gras, pitye, mizèrikòd, konpasyon, Seyè, pou pèp ou a, konpasyon pou pitit ou yo, konpasyon, Seyè, pou chak moun k ap rele non ou, Seyè, ap mande w liberasyon, liberasyon, Seyè, sa k kouche sou kabann lopital yo, Bondye, sa k enfekte pa maladi kowonaviris yo, Seyè, nou konnen wi, Seyè, ou gen medikaman pou yo, Seyè, ou kapab geri yo, Seyè, ou kapab rale yo soti nan bouch twou a, Seyè, kote ke, alelouya, y ap pran wout kote lanmò, Seyè, y ap pase nan vale lanmò, men Seyè, ou kapab retire yo, Seyè, paske limyè prezans ou sifi pou klere sou yo, Seyè, kote yo nan fènwa lanmò sa, Seyè, kote privye lanmò gentan vlope yo, mare yo, Seyè, men ou kapab mete yo deyò, Bondye, ou kapab fè yo rekonèt se ou menm ki Bondye, se ou menm ki Bondye, se ou k ka delivre, se ou k ka debloke, Seyè. Nou di w mèsi, Papi cheri. Nou remèt tout bagay nan men w, Seyè, sa k nan prizon yo, sa k lakay yo, sa k fèmen lakay yo, Seyè, sa k grangou nan kò yo, pa konn kisa pou yo fè ankò, Seyè, sa k nan nesesite yo. Nou remèt yo nan men w, Seyè, pase wè yo, Bondye, pran swen yo, Seyè, soufle sou yo, nan somèy yo, ba yo viktwa, Seyè, pandan ke nan somèy yo, Seyè, espri dyab la parèt, Seyè, pou l batay ansanm avèk yo, ba yo viktwa, Seyè, nan dòmi kòn nan je klè. Se konsa nou di w mèsi, Seyè. Nou priye w konsa, Papi cheri, nou pa priye w antanke moun ki bon, men nou priye w nan non Jezi, ki genyen tout pouvwa. Amèn. Gwoup priyè minwi. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, san Jezi kouvri w. Kache anba san lanyo a. Kache anba san lanyo a. La ou jwenn sekirite, la ou jwenn pwoteksyon. Se priyè minwi, priyè fòs la ki antre lakay ou. Ke Bondye beni w. Rete avèk lapè Bondye avèk ou. Pa bliye abòne avèk chanèl. YouTube Priyè Minwi antre lakay ou, chak priyè yo pou kapab jwenn yo. Ke Bondye beni w, ke san Jezi kouvri w. Rete dans le Seigneur.